kominote a konnen, gen jaden k ap fonksyone nan Fòtamara, Jenès Ayisyèn an Aksyon pou demen meyè. Li ap fete katriyèm ane li, e sa, e nan rezon sa ki fè gen aktivite sa jodi a. Men kijan nou wè sitiyasyon jenès sa anndan Fòtamara? Bon, nou pi remake nou sitiyasyon jenès sa vrèman, non sèlman se pa Fòtamara, men nou kapab si nou pran jeneralize ka a, se paske jenès ayisyèn nan menm gen pwoblèm. E sa fè nou osen de JADEM, nou pale de jenès ayisyèn. Men, kisa nou pote pou jenès e twazyèm nan? Bon, sa nou pote ke nou pale de chanjman dirab e opòtinite. E nou wè se edikasyon, nou wè se fòme e jenès la. E montre yo metye, chita avè yo, epi fè rale vini avè yo, e ba yo edikasyon, paske nou gen sa nan òganigram nou, e nan òganizasyon an, se edikasyon e antreprenarya, se montre jèn nan kòman li kapab fè biznis, li se yon antreprenè pou l fon, e pou l kreye, pou l kapab fè kòb, pou l fè mwayen. Se sa ke nou pwone, se sa ki kap vini avèk chanjman dirab ke n ap pwone a. Men èske nou pa gen difikilte avèk jenès yo, malgre nou konnen sitiyasyon an pa fin oke nan pwoblèm politik, pwoblèm ekonomik, nòmalman nou pa gen pwoblèm avèk jenès yo? Bon, nou pa gen pwoblèm avèk jenès la paske nan tout peyi nan mond toujou gen jenès e toujou gen pwoblèm ki poze. Sof ke se edikasyon, se fòmasyon, paske kèlkeswa jèn k ap fòme, menm jan filozòf di, l'homme est né bon. L'homme est né bon, sa vle di ke pa gen jenès vre ki pa bon, pa gen jèn ki pa bon. Men nou pi remake vre depi gen akonpayman, sa vle di ke nou manke, jèn yo manke akonpayman, jèn yo manke asistans, e sa ki pèmèt ke jounen jodi a nan sitiyasyon e te kapab di e dezagreyab ke nou twouve n, padon, dezagreyab ke nou twouve n nan, e sa kapab fè ke nou ladan. Se mank de fòmasyon, men toutfwa ke nou asiste jenès la, nou a chita avè yo, nou pale avè yo, nou pa apliz de esplike yo, ebyen kòman yo kapab dwe viv, se yo ki fiti avni peyi a, se yo ki sitwayen de demen peyi a, ebyen se yo dwe aprann metye, yo dwe al lekòl, yo dwe fòme, yo dwe respekte les biens d'autrui, je pense que n ap gen yon bòn jenès. Men m wè ou peze sou edikasyon. Sa k pèmèt ou peze sou edikasyon konsa? E nou pi remake ke l'éducation c'est la base d'une société. Sa di pa gen sosyete k kapab evolye san ledikasyon. Paske ledikasyon li prime sou tout bagay. Yon fwa ke ou edike, ebyen kanmenm w ap yon sitwayen konsekan nan peyi. Ki wòl ou anndan òganizasyon an? Je suis le président de JADEM de Fontamara. Si w ta gen yon mesaj pou moun twazyèm nan, se kisa l t ap ye menm? Se kisa, nou mande linite, nou mande linite e tèt ansanm. E nou kwè nan enterè kolektif la. Nou vle, nou mande lanmou tou e lakonsyans ke pou youn konprann lòt, pou nou kapab vanse. Non pa w se? Raymond Altidor. Ok, mèsi.